Aktris Promo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou platfòm pa w la, se toujou yon plezi pou nou kenbe ou enfòme. Abòne si w potko fè sa, like, kòmante epi pataje videyo sa. San m pa fè ou tann twòp, ann al nan videyo a. Bedjine Kadilak pou anpil moun se duo moman an, yo anonse on albòm pou ane sa. Y ap jwe tout kote, men yo pran on ti tan pou yo rilaks yo. Ann al gade jan yo t ap benyen nan pisin ansanm. Yo toujou fè konprann ke yo se 2 bon zanmi. Antouka, bèl peyi. Ann al gade. Sou Instagram, Blondedy Ferdinand poste on ti videyo pou li di li son bèl fanm kreyòl. Ann al gade videyo sa a ansanm. So, Gaël fin trese cheve m pou mwen epi m antre nan twalèt la m al gade m. Pandan m ap gade très la konsa epi m gade m di shit, m son bèl fanm. M twouve m bèl, san makiyaj, san fo cheve, san fo plim je, san anyen. Jis mwen menm avèk vizaj mwen, avèk po m, avèk tout ti tach ki ladan l, tout ti mak ki sou li, tout ti sin ki nan kò m. Mwen jis son bèl fanm kreyòl. Fanm an jeneral. M vle fè nou konnen ke nou bèl. Nou pa bezwen anyen pou fè nou bèl. Nou deja kreye bèl. Kwè nan tèt ou. Pa kite sa moun di w retire anyen sou w. Espesyalman fanm ki depase 38 k ap antre nan karantèn yo. You are beautiful. Bob Kayou anonse videyo mizik Bo m ankò a, on mizik ke anpil moun renmen. Ann al gade tizè a ansanm. L-One, jèn atis ke piblik la ta pral fè konesans avèk e apresye apre trak Se Mwen Li Vle a. Li te fon pase nan Echo Bleu, on emisyon ki prezante pa Johanne e Wismy Edouard. Jèn atis la te fon gwo deklarasyon, li di pa gen yon jèn parèy li k ap vini nan biznis lan ki pi konn ekri ke li. Ann al tande ansanm. Tèks, pa gen yon jèn parèy mwen la k ap chante ka oze konpare tèks ou a tèks mwen. Ou mèt al Non men sa k fè sa, ou pa ka lage l. Ou pa ka lage l konsa. Prèv lan la, prèv lan la. Nenpòt nèg la ou ka al tande mizik mwen, ou al tande. Kit se ansyen mizik m te fè avan moun te dekouvri m, oubyen kit se Se Mwen l Vle, kit se Sonje, kit se dènye mizik mwen e ou l ye la, al tande yo. Pa gen yon nèg, pa gen yon jèn parèy mwen la m pral oze. Gon ekip, ban m di w yon bagay. Gen mizik ki fè bri la. Bèl melodi, bèl bagay, men mizik la pa gon kote l sòti, li pa gon kote l fini. Sa ap rive anpil la nan jèn parèy mwen yo la ap fè mizik la. M pa prale nan bò rapè, m ap rete nan sèk pa mwen. Wi, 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 ok. Sitou nan, rapè yo son lòt bagay, respè pou tout nèg k ap fè rap. Nan ti gwoup sa m sot ba ou la, ti gwoup jèn sa yo. M pa kwè genyen nan, non, sa di a m pa kwè genyen nan ti gwoup sa yo. Paske non, m tande mizik ti mesye sa yo, m wè l gen yon li gen yon bagay ladan l kanmenm. Yeah, paske. Oh, tande, chapo ba tout nèg k ap fè bèl mizik, wi. M di tout nèg ap fè bèl mizik. Men pa gon nèg la nan jèn parèy mwen yo la ou ka mete tèk konpare tèks mwen avè yo non. Ok bon. Kòmsi ou konsidere kout plim ou lwen nèg sa yo. Wi wi. Lwen. Bon. Imajine yon nèg k ap di w absans ou s on dèt chak jou m ap peye. Gen nèg ki pral di w depi lè w pa depi lè w pa la m pa ka manje, absans ou fè m mèg. Bon lè m ap di w. Ou menm ki toujou kòmante, like, pataje videyo nou yo, n ap di w mèsi pou fidelite w. Si w nouvo sou chanèl la, pa kite l san w pa abòne epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.